Yo bro, gason, si w konnen men, ti plezi m te pran avè w yè oswa a men. Se kwè lè m antre lakay la brother, mwen m ap ban m chalè men, ou mete m deyò, lè sa m antre nan kay la men. Ki bagay sa menn? Yow, frekan pou manman m ta frekan pou l ta vin fè m tenten konsa baz. Pou m ap antre ta pou manman m ap vin di m m antre ta ba bobin fin baz. Di manman w de granmoun pa viv nan menm kay sa. Radòt monchè. Men sa pou m di l. Alèz mwen w ap pran plezi w mèt la. Pa gen pwoblèm. M pral kote l. Jan m di w lan, di manman w de granmoun pa viv nan menm kay sa. Enben ok, pa ni pam. Pran plezi w, granmoun nan vin pale, fè makak. Se ou te ka fin voye m al joure manman m kare nou. Epi la manman mete m deyò kounya men. Pou mwen lakay m sèlman sa l ap fè m kounya men. Se frekan monchè. Ah, ap vin la bro. Yo bro, manman mete m deyò wi men. Sa w di m la, manman mete w deyò wi. Ah, manman mete m deyò monchè. Yo, ou gen la jwe granmoun nan wi. Sa w di m fè? Bon, ay di m, wi di m pou m di l konsa. De granmoun pa viv nan menm kay menn. Oh. Nan degaje w avè m kounya monchè. Mwen menm baz. Mwen menm trè sadik baz. Mwen menm ta pral pran responsablite m voye w al jwe manman baz. Sa w vle di? Sa w vle di m Alexis? Oh map bwè kleren ap pale kaka. M pale kaka avè w men ou deja wè bagay moun sou m tap pale menn. Ou gen la joure granmoun nan menn. Ah monchè ou ta touye m tou monchè. Ah. Tounen lakay ou tande papa. Oh. Ebyen ok patnè pa m.